Pou vin la pou vin di nou ki palmarès pa w, paske w ko son moun, ou se pi gwo vòlè nan Walmart. Ou vin isit, ou marye pou rezidans, fraud. Ou fè prèske 13 an nan peyi a san papye, paske imigrasyon te deside yo p ap kite w pase. Ou monte nan rezo sosyo ou di w se. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Mwen pral eksplike moun yo ki sa k rele yon team. Mwen menm mwen pale nou tout. Yon team se yon gwoup moun k ap travay ansanm. Mwen menm mwen pa nan team, mwen pa nan kan. Mwen menm mwen chwazi pou m rayi Sena. Mwen chwazi pou m kanpe pou m renmen moun ki fè m plezi. Mwen menm, mwen mache ak Pè Jojo, m renmen Makrèl, Makrelis, m mache avèk Florence, m mache ak Shell Squad, m pa bezwen Flo Nation, m pa bezwen anyen nan men pèsonn. Paske mwen di nou sa, m ka pwokire tèt mwen tout sa m bezwen. Gon jan pou nou ye nan kominote a. Gon jan pou nou ye nan kominote a, gon jan pou nou respekte moun. Si yon moun batay pou ou nan moman difisil, nan moman jennen, moun sa, lè gen holidays, holiday spirit, menm si se pa ipokrizi ou voye yon tèks pou di l, Happy holidays. Ou konprann? Aswè a m ap pral fè yon paralèl ant yon seri de moun avèk ekip Blonde Chat la. Nou kapab di Marie Sena anraje. Bon, se pa anraje, se reyalite l ye. Blonde Chat ki kase Walmart, Blonde Chat ke blan bay green card pou l ap flannen la, ap enpoze moun viv, ap pede di moun yo kenbe l nan kòstòm. Blonde Chat gon bagay lakay li ke m apresye. M apresye the fact that Blonde Chat apresye moun ki kanpe avèk li. Menm lè lè l resi depoze yon moun atè, li depoze l atè. Men, lè l ap lolo w, li lolo w. Fòk nou konn lolo moun nan kominote a. M ap swiv, m ap pran nòt. Chak moun gen opinyon yo. Chak moun wè sitiyasyon nan yon lòt nivo. Mwen, mwen wè l nan nivo pa m. Sa pa vle di jan w wè l lan, li pa diferan de mwen menm. M ap tou lanse yon apèl bay Florence L. Lucci. Nan lavi, lè w pran yon desizyon, kanpe fèm dèyè desizyon an. M pa la pou m kritike w, paske mwen di w sa. Mwen, se menm jan m ap mache dèyè Beyoncé, m ap mache dèyè Lady Gaga, m pa menm konnen, dan, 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 that's Lady Gaga. I don't know her. M pa gen anyen m ap defann nan men l, but I just love the woman. Paske Lady Gaga di m konsa ke lè li te nan high school, yo te bully l. Because of that, she makes something out of herself. So, mwen stand by her. Florence L. Luce, ou sipoze kanpe sou desizyon w. Yè swa, ou di ke ou malad, ou pa santi w byen. Of course, ou se yon human being, ou gen dwa sick. Lè w pa santi w byen, ou fin di w p ap pèfòme. Kanpe bay desizyon w. Next time, pa kite moun, pa kite fanatik di w you must perform. No. Ou malad, ou pa santi w byen, nou bezwen w nan kominote a. Nou vle w rekipere, nou vle w al kouche, nou vle w pran te, nou vle ou santi w byen. Next time, don't do it. Sa m wè k ap pase nan kominote a la, paske m ap di nou sa, mwen menm mwen m ap di nou ankò. E nenpòt moun ki ta deside vin la, vin ban m repons, m ap monte avèk moun ke m te pale a. Mwen pale jodi avèk yon moun a 2 zè de laprèmidi, moun sa li gen enfliyans nan kan Flo Nation nan. E moun sa a fè m konprann ke nan jou k ap vini yo, nou ka wè de moun ansanm ap pèfòme. Mwen reflechi anpil, m pale avè l a 2 zè. Lè m gade mont mwen, li te fè 2 zè 45 lè m fin pale a moun nan. So, kounye a m oblije mande l yon kesyon, mwen di l, ban m poze yon ti kesyon. Sa vle di ke si m vle al gade Mets or New York or the Knicks, so pa gen kesyon fanatik ankò? Li di m yes, but li vle fè yon lòt bagay nan kominote a. M di ah bon. M fè 45 minit ap pale avè l. 45 minit. Èske m dakò? Absolutely not. Absolutely not. Lè ke moun nan rive nan konklizyon avè m, li ta vle fè m konprann ke li vle mennen kominote a nan yon lòt direksyon. Si m ap fè manti, ke moun nan vin reponn. Paske mwen deja pale w, m pa plonmen non, bon depi w vin reponn kaka voye. So, m pran anpil e, m panse anpil. Mwen m ap di nou sa, gon seri de moun m wè k ap rele m nan telefòn, lè m ouvè telefòn mwen, radyo anjandre, rele m nan lè radyo anjandre sèlman. M pa gen okenn relasyon avè nou apa de sa. Moun mwen gen relasyon avè yo konnen kiyès yo ye. Nou vle rele la pou nou di betiz, go ahead. Paske yon pakèt bann parazit, pa gen afè, moun pèdi, moun initil, moun ki vin nan peyi yo pa regle anyen, nou konprann nou ka vin ranse ak moun. M ap gade yon lòt bagay k ap pase, m ta swete drama, drama, drama ankò, drama, ban m di w, si gen yon moun ki gen tèt verite nan Facebook li rele Marisena. Kwè m si w vle w ap wont. Kwè m si w vle drama ou gen pou pa gen kote pou met kò w. Kwè m si w vle. Paske lè gran nèg ap siyen kontra avèk moun, yo siyen kontra yo elimine w, se premye moun ke yo mande pou elimine nan kontra a. Drama! Wa sonje m te di w sa. Ou se premye moun y ap elimine. Blonde chat, si m ap bay manti, vin la vin demanti m. Eske, eske ou pa gen yon offer sou tab lan? Blonde chat, eske ou pa gen yon offer sou tab lan? Kote yo mande w pou elimine drama, yes or no? Si w di non, m ap vin la. M ap vin fè pèp la wè reyalite a. Eske yo pa mande w non moun ki nan drama yo jodi a? Yes or no, Blonde chat? Eske jodi a, Blonde chat, ou pa gen yon offer ki fèt avèk yon gwo moun, yon gwo Ayisyen nan kominote a, yon Ayisyen k ap viv nan kominote a men ki nan the other side, which is Hollywood? Yes or no? Eske yo pa mande w pou elimine drama? Eske yo pa di w konsa, yo pa vle lè, yo di konsa y ap ekri kontra pou ou, lè kontra a ekri, yo pa vle tande, janm tande yon non moun drama yo. Eske yo pa mande w picture moun drama yo, non yo, adrès yo, ki moun yo ye? Yes or no? Drama ou gen pou rete la, ou gen pou sezi. Ou gen pou pran sezisman. Ou gen pou tonbe malkadi. Lè sa a, y ap gentan pare lòt kan an. Y ap gentan pare. Yes or no? Pa bliye, mwen toujou di nou sa, HMI ayisyen an li fonksyone diferaman de Hollywood. It's totally different. Blonde chat! Ankò aswè a, mwen Marisena, mwen vin la m pran libète dyòl mwen, mwen vin di sa la. Èske, èske ou pa jwenn yon phone call? Èske ou pa fè 20 minit? M te sou liy nan wi. Èske ou pa fè 20 minit ap pale avèk yon nèg solid? On nèg solid, e pa moun ki nan HMI ayisyen an non. On nèg solid ki gen kontak serye. Èske l pa mande w pou elimine drama? Li pa mande w sa? Li pa mande w, li pa di w konsa ke, e li di w konsa, lè l pare pou ou, l ap mete w sou tab avèk avoka l. Aha, yes or no? Mwen m ap di nou sa, tout moun ki konn definisyon team, li mean more than one person. You cannot be a team by yourself. It has to be more than one person. So lè w gon team, apresye l. Lè w gon team, rele l lè holidays. Menm lè w pa bay moun nan zetrenn, but at least apresye moun nan. Fè l konnen ke important moun nan, ki wòl enpòtan ke li jwe. Gen anpil bagay m gen nan men m. M ap swiv, m ap gade kòman bagay yo ap dewoule. Paske mwen di nou sa, depi nou anlè, m anlè. N atè, m atè. Depi nou anlè, m anlè, depi nou atè, m atè. So, nan moman sa l ye la, se Florence li ye. M ap mande tout Flo Nation yo pou yo mobilize, paske nan jou k ap vini yo la, n ap gen pou nou vote. Mobilize, paske mwen menm, mwen kont. M leve de men m aswè a, mwen kont. E moun nan, gason solid sa a, ki soti pou l vini avèk yon, ki soti pou l vini la, pou l vin vann nou bagay la, mwen pa dakò. Mobilize pou nou vote, paske m mande pou l kreye yon voting page. Mwen menm, sa fè m p ap janm asepte Blonde Chat pèfòme okenn kote. Avèk moun serye, se pou 2 rezon. Blonde Chat monte la, li vin parèt palmarès. Avan ou vin mande nou palmarès, ou vin mande Florence palmarès li, se pou w vin la pou w vin di nou ki palmarès pa w, paske w ko se yon moun, ou se pi gwo vòlè nan Walmart. Ou vin isit, ou marye pou rezidans, fraud. Ou fè prèske 13 an nan peyi a san papye, paske imigrasyon te deside yo p ap kite w pase. Ou monte nan rezo sosyo, ou di w se nurse, jamè. Ou travay nan Boston as a CNA, nothing wrong with that. Ou pa true. Ou pa, you never tell the truth. Ou vin la, ou kraze bouda J-Beatz. Ou vin la, ou bay tout moun manti. Ou vin la ankò, ou ranje kò w, ou vin vòlò sou non Spice. Mwen menm m bezwen konnen ki palmarès ou, w ap mande moun palmarès. Ou pa kapab, ou pa gen dwa, ou pa nan pozisyon pou mande moun la palmarès yo. Se sa k fè m pa ka tann pou videyo a lage nan fèy krèk ou pou w wè. Oh, w ap pran blo. Nenpòt moun ki rele nan show pa mwen, nan radyo Anjandri, depi m pa pale pou yon sijè, ou vin la w rele, w ap pale kaka, m ap bay pèp la nimewo pou yo lapide w. Nou swiv, mwen menm mwen di nou sa, mwen pran nòt e m ap swiv. M ap pran nòt, m ap swiv. Nan lavi, pa kite moun mennen w, mennen tèt ou. Blonde Chat, ou t ap parèt pi bèl si w te konn kòman pou te atake nou. Se byen domaj, ou pa gen moun k ap panse nan team ou an. Ou pa gen moun k ap panse. Mwen m pa nan team, but m konnen ke m konn panse. E m konnen nenpòt koulwa w kite ouvè, m ap pase nan koulwa a, m ap bloke w. Sa se sur. Mwen di nou sa. Tout sa nou di ja pwouve, n ap peye m li la. Jodi an, lè w te anlè a, Blonde Chat, nan reyinyon, hehehe, m te la. Blonde Chat, mwen konn tout gwo moun ki genyen pa bò isit. Wi, e si m pa konn m ap rele yon akolit mwen pou montre, pou rele l, pou fè l konnen. Mwen bezwen antre nan dil lan pou m konn kisa k gen. Ou menm, ou panse w smart, ou pa smart Blonde Chat. Ou se fanm ki pi sòt ki egziste. Paske si w te smart, jounen jodi an ou pa t ap nan kafou sa a. Se nòmal, si nou nan polemik, T-Vice ap fè polemik tout jounen avèk lòt djaz. Ou konprann? DP Express, Scorpio m te tande, Bossa Combo, ki yo m tande, tout moun toujou nan polemik, Knicks la ap jwe la, gen the Mets, the Knicks, polemik. Nou rete nan limit polemik lan. N ap jere polemik nou la. M gen dwa vin la, m di, woy, Blonde Chat pa konn chante, ou di fanatik mwen pa konn chante, m di men kote l pa konn chante, men ki kote l te di, li di li pe pantalon boule. That's polemic. But you go too far, my dear. Se sa k fè m ap make sure m ap fèmen pòt Hollywood nan figi w. Toutotan m ka jwenn pou m fèmen pòt la, m ap fèmen l nan figi w. Mwen pwomèt ou sa. Mwen pwomèt ou sa, se pa paske ni m konn Florence, ni m konn pale avè l. Se pa paske l gen anyen l ka fè pou mwen. Pa gen yon moun ki ka fè anyen pou mwen la sou nèt la. Mwen fè l nan non fanatik. M ap fèmen pòt Hollywood nan figi w. Jodi a moun ou te pale an, m ap fèmen pòt la. E m ap vini, m ap vin di pèp la ki moun li ye, m ap fèmen pòt la. M ap make sure rete la nan HMI Ayisyen pou w ap drive. Paske ou derespektan, ou soumoun, ou frekan. Medizan mal palan ke vous êtes. Si w te smart. Menm yon timoun ki nan preschooler te kapab, ki nan preschool te kapab vin la pou ba w advice. But ou konn sa k rive? Ou tèlman mechant avèk lang ou. M ap gade. W ap, m wè kounya la nan drama y ap poste foto Florence a mari l, y ap mete vòlè sou li. Dosye sa an chaj. Mwen pran dosye sa an chaj, m pa kache men voye wòch, mwen vin di w se Marisina k pran l an chaj. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè H ki di Hollywood lan? Nan videyo pou wè sa.